Èske yon Ayisyen ka vin Brezil san viza? E ki moun ki kapab antre nan Brezil san viza? Bonjou ou bonswa fanatik Blood Kreyòl mwen yo, kijan nou ye? Se zanmi pa w, kamarad pa w ki pral eksplike w kijan yon moun kapab vini Brezil san viza. Aprè pandemi an, te gen anpil difikilte pou Ayisyen te vini Brezil. Men Kou Siprèm nan Brezil te vini avèk yon objektif pou tout Ayisyen kapab vini Brezil. Aprè pandemi an, Ayisyen te gen anpil difikilte pou te vini nan Brezil. E jan sitiyasyon peyi nou ye a, nou wè se raketè sou raketè k ap manje lajan nou. Men Kou Siprèm nan Brezil te vini avèk yon metòd pou fasilite Ayisyen ki gen fanmi yo an Ayiti vini nan Brezil. Kounye la, tout bagay fini. Si ou peye moun lajan, se ou menm ki vle. Mwen pral eksplike w sa nan jan ke ou ta sipoze konprann li an. E konprann sa ke m ap di nou an byen. Ministè de la Jistis Brezil vini avèk objektif sa pou tout Ayisyen ki vle antre fanmi yo Brezil. Ou menm k ap viv Brezil, kèlkeswa nan eta ke ou ye a ou nan vil ke ou ye a, men ki metòd ou dwe anplwaye. Men, mwen pa ka di w èske l ap pran ti tan oubyen èske l p ap pran anpil tan. Kisa w dwe fè dabò? Ou prale nan Defensoria Pública nan vil kote ke ou ye a. Kisa ke w ap fè? Ou prale ajanda. Lè ou rive lòt bò a, w ap di ke ou vini ranpli pou fanmi w ki an Ayiti, ki se regwoupman familyal. Lè w rive, kisa ke w ap bay? W ap bay sèl pyès ou. Epi, y ap kadastra pou ou, sou yon mwa, y ap di w pou vin avèk tout dokiman ke w ap bezwen. Ki tip dokiman ke w ap bezwen konsa? W ap bezwen rezidans ou, avèk yon deklarasyon kay ki fèt sou non w, si papye kouran e livre sou non w, li pi bon toujou. Aprè sa ke fòk kanè w siyen pou pi piti kòb 2000 reais. Lè tout fwa ke ou fin bay bagay sa yo nan menm Defensoria Pública, aprè yo pral voye l bay jij la. Se jij la ki pral analize dosye w apre lè w aprova epi y ap ba w yon papye epi pou w kapab voye bay moun nan an Ayiti. E ki tip de moun ke ou kapab fè vini? Ou kapab fè tout moun vini sof 1 ki se zanmi w, tonton, manman, papa, sè, kouzen, tout moun sa yo nèt ou kapab fè vini Brezil. Mwen menm k ap pale avèk ou la, Se enfòmasyon sou enfòmasyon ke mwen t al pran pou nou. Pa bliye, raketè p ap manje kòb ou, se ou menm imedyatman ki prale kote ke mwen di w la, epi ou pral mande eksplikasyon. E yo menm ki ap ba w eksplikasyon, enfòmasyon sa ke mwen ba ou a. Silteplè, silteplè, nou pa bezwen fè tèt cho. Konsa konsa ke n ap rive fè fanmi nou vini Brezil. Se te Bloodman Kreyòl Motivasyon pa w. K ap ba w enfòmasyon kijan ou kapab fè fanmi w vini Brezil. Pa bliye like e pataje l pou tout Ayisyen ki nan Brezil kapab jwenn mesaj sa epi pou yo aplike pou fanmi yo.